Ou vin pa konnen kisa, menm tach ou yo ba ou, ou pa konn sa, ou pa konn kòman pou jwe l nan legliz la. Jounen jodi a gen nèg ki dyak ki pa menm konnen ki wòl yon dyak. Non. Èske w la? Jounen jodi a gen nèg ki di l se pwofèt, mande l ki wòl pwofèt la, l pa konnen l. Sèlman l pote tit lan. Vwala. Non. Donk, jounen jodi a, w ap wè pastè donnen tankou se djondjon. Pou ki rezon w konnen pastè donnen tankou se djondjon? Nèg la gade l di, bon, si pastè entèl gen kòb oubyen si pastè entèl gen gwo legliz, li menm tou l bezwen, bon, piske l konn priye, l konn chante, enben fò l gen legliz pa l tou. Oubyen si l nan yon legliz, li pote jalouzi kont pastè legliz lan, oubyen kont moun k ap dirije legliz yo, li di non li menm li p ap ka ret anba moun sa yo, li gen, oubyen li di li gen plis kapasite ke moun sa yo. Èske w la? Fò l gen legliz pa l. Nan menm asanble a, li pran 10 moun oubyen 5 moun, li fè tèt yo, epi l travèse l ale. Se konsa w wè legliz la vin li divize, ou wè gen plizyè ti asanble, de twa fèyton isi, nèg ap pran tèl montay, li monte l fè yon bare epi l tou l gen legliz la. Pou ki rezon? Nèg yo pa vle rete pou yo fè sa yo rele inifikasyon dè don pou yo mete tout moun nan plas yo pou yo travay.